Fanmi Lavalas salye tout moun alawonnbadè Lavalasman. Yon salitasyon espesyal pou laprès ki prezan jodi a avèk nou nan Fondasyon Doktè Aristide pou Demokrasi. Vandredi pase 7 oktòb, depi 11 è 30 rive 7 è nan aswè, Karavàn Diyite Fanmi Lavalas te òganize yon jounen solidarite pou viktim siklòn Matthew. Doktè Jean Bertrand Aristide ak Fanmi Lavalas remèsye pèp Dèlma 2 ki te sòti an mas ak adoken diyite yo pou yo fè solidarite ak viktim siklòn nan. Pou nou tout ki te sòti ak adoken diyite n pou n fè solidarite ak viktim yo, Plas Sen Maten, Kamewoun, Bèlè, Solino, Avni Poupla, Fò Nasyonal, Gran Ri, Lasalin, Site Solèy, yon gwo mèsi. Lè nou te lanse operasyon solidarite ak tout viktim siklòn Matthew, mèkredi pase, Tousuit, sektè prive an te reponn. Yon gwo mèsi pou sektè prive a. Nou rive kolekte diri, lèt, sereyal, lwil, espageti, somon, sadin, dlo pou bwè, akwatab pou trete dlo pou anpeche kolera, savon, rad, alimèt, bouji, fèy tòl, bwa, klou. Pou kounye a, nou rive jwenn 1 101 156 adoken. Se sa sektè prive a ak tout katye bay ki pèmèt ke yè dimanch, Karavàn Diyite a al fè solidarite nan Nip ak nan Sid, annatandan ke nou rive nan Grandans. Antanke doktè, fòk mwen di ekip medikal la te an aksyon tou pou bay sèvis. Yon gwo mèsi pou yo ak tout moun ki te akonpaye karavàn nan yè dimanch. Sa nou wè mennen dlo nan je. Moun mouri, kay pati ak tout sa nou posede, jaden ak pyebwa disparèt. Se solidarite Ayisyen ak Ayisyen ki pote soulajman pou viktim siklòn nan. Operasyon solidarite a pa kanpe. N ap kontinye mobilize tout fòs nou pou nou manifeste solidarite a atravè sa n ap pote pou nou pi devan. Lavalas, se linyon fè lafòs. Yè, 9 oktòb, te dwe gen yon eleksyon kote Doktè Narcisse t ap tou prezidan. Men, nou t al pote lan karavàn Diyite a tout solidarite nou avèk depatman Sid, annatandan ke n al pote l pa sou depatman Grandans lan mitan semèn nan. An menm tan avèk karavàn nan, nou te ale avèk yon ekip pliridisiplinè ki te gen 6 enjenyè, 3 agwonòm, 2 ekonomis, pou n al evalye, pou n al gade eta destriksyon ki fèt lan Sid lan. Kankou Doktè Marie sot di, se dlo lan je. Nou wè anpil kay kraze, anpil bèt mouri, anpil jaden, jaden bannann tonbe, kraze, anpil pyebwa rache, e tout liy EDH yo tonbe, twa ka kay yo ki fèt an tòl, tout tòl yo vole, bwa yo atè. Se ladezolasyon, nou pa wè bèt, nou wè on chat sèlman, nou pa wè anpil aktivite, tout moun ap tann on èd imanitè ki poko rive de la part du gouvernement et de la part d'òganizasyon entènasyonal yo. Fanmi Lavalas, senbolikman, fè on efò pou l pote sa l ka pote, sa l jwenn pou li pote. Nou menm nan Fanmi Lavalas, nou wè ke gen 3 faz. Gen yon premye faz, se faz ijans lan. Nan faz ijans lan, se pote dlo, bay akwatab, pote manje, pote tòl, bay swen mediko, e fè evalyasyon teknik avèk enjenyè yo pou wè ki dalo k kraze, ki pon k kraze, ki wout ki kraze, ki estrikti ki kraze, nou wè ke twa ka legliz yo, twati yo vole, e nou wè ke imedyatman fòk gon aksyon k fèt. Premye aksyon ke n ta rekòmande, apa pote manje, pote medikaman, pote dlo, swen moun yo, se ranje lekòl yo pou òganize rantre eskolè la kote lekòl yo kraze, e ranje biwo elektoro yo pou eleksyon ka fèt le pli vit posib. Dezyèm faz la, apre faz ijans lan, se faz redrèsman an, netwayaj, paske tout kote se pye bwa k tonbe, se bèt ki mouri, se simityè yo ki kòmanse santi, etsetera. Fè reparasyon nan kay yo, bay, selon sa agwonòm yo di nou, semans avèk angrè pou fè de kilti rapid, regwoupe tè yo pou ke nou kapab rapidman, an 2 mwa, 3 mwa, e pwodui le pli vit posib, distribye plantil e bay siman pou ke moun yo ranje mi blòk yo ki andomaje. Twazyèm faz la, se lè nou pran pouvwa a, se faz rekonstriksyon an. E faz rekonstriksyon an, gen de kote nou p ap ka konstwi vil yo kote yo ye a. Paske fò n konstwi kont tranblemanntè, kont siklòn, kont inondasyon, kont glisman de teren. Donk, sa pral mande yon planifikasyon, planifikasyon de nouvèl vil ki akote ansyèn vil ki kraze yo, planifikasyon pou seksyon kominal ki kraze yo, paske sou lakot la, non sèlman vil yo ki sou kot la kraze, men seksyon kominal yo, ti bouk yo, yo tout, yo kraze. E fokis sou eliminasyon kolera a. E lan sa, nou pral mande yon gwo, nou pral fè yon gwo presyon sou Nasyonzini pou ke nou mete sistèm dlo pou tout moun ann Ayiti pou ka elimine kolera ke yo mennen ann Ayiti an. Donk, pou m rezime mwen, 3 faz, faz durjans kounye a, kote Fanmi Lavalas pa Leta, men n ap ede popilasyon an ki gen pwoblèm. E nou p ap ede sèlman Fanmi Lavalas, n ap ede tout popilasyon an. E lan ijans lan, gon ijans elektoral. Fòk nou repare rapidman biwo elektoral yo, rapidman lekòl yo pou ke timoun yo ka al lekòl. Epi lè nou pran pouvwa a, nou pral rekonstwi yon bèl peyi.